Salut tout moun, se yon plezi pou nou pote videyo sa pou ou. Nan videyo jodi a nou pral montre ou, nou pral anseye ou kòman pou fè swè an anglè. How to make wishes in English. Kòman pou fè swè an anglè. Pa egzanp, ou gen yon moun ki vin wè ou, epi moun nan soti trè lwen, w ap di moun nan, ok, bon retou. Ebyen, kòman w ap di sa an anglè? Ou pral aprann tout sa yo. Pa egzanp, ou gen yon moun k ap fete anivèsè l, anivèsè nesans li. Ou bezwen swete l joyeux anniversaire, ou pa konn kòman pou di sa, ebyen, ou pral aprann tout sa yo nan videyo sa. Ou gen yon moun, pa egzanp, ki te malad, w ap swete moun nan yon bon retablisman. Ou pral aprann tout sa yo nan videyo jodi a, nan leson jodi a. Li trè trè enpòtan. Pa bliye non pa m se Teacher Victor, nou la pou n sèvi w, nou la pou nou ede w amelyore konesans ou nan anglè. Se sa k fè nou toujou envite w, lè ou resevwa videyo nou yo, pa ezite pataje yo avèk yon zanmi, yon fanmi, pou yo kapab aprann tou, paske knowledge is power, konesans se pouvwa. Ebyen, nou trè kontan pou n sèvi w. Pa bliye kite yon kòmantè pou di nou si w apresye travay ke n ap fè a. Let's get started. Ann kòmanse. Pa bliye nan leson jodi a nou pral pale w de how to make wishes, kòman pou fè de swè an anglè, kòman pou swete moun an anglè, ok. How to make wishes. Eseye pwononse ansanm avè m, ki se how to make wishes. Kòman pou fè swè an anglè. Kòman pou swete moun an anglè. Ok, n ap kòmanse. N ap kòmanse la. Ok, ou gen yon moun pandan ou lakay ou ki soti trè lwen ki vin wè w, epi kounye a la ou pral swete moun nan bon retou. Bon retou, ok, w ap swete moun nan bon retou lakay li. Ebyen, kòman w ap di sa an anglè? W ap di sa safe home. Safe home, ou swete moun nan bon retou, ok? Safe home. Men sa li plis fè sans, pa egzanp, nan yon peyi a yon lòt peyi. Pa egzanp, ou Ayiti, moun nan soti Etazini, li vin wè w. Ebyen, w ap swete moun nan bon retou nan peyi li. W ap di moun nan safe home. Ok? Safe home se bon retou. Bon retou, ok, lakay ou. Ok. Ou gen yon zanmi w ki malad, epi w al wè l, pandan ke w al wè zanmi an, epi w ap di zanmi an, mwen swete w retabli rapidman, ok? Enben, kòman w ap di sa an anglè? Get well soon. Get well soon, ok? Si m t ap pale espanyòl, m t ap di que te mejores pronto. Men m ap pale anglè, m ap di w get well soon. Get well soon, sa vle di bon retablisman. Ok? Bon retablisman. Get well soon. Nou genyen, gen yon fèt ki trè trè popilè, sitou an Ayiti e nan tout mond lan, ki se fèt Pak. Ebyen, lè pa egzanp w ap di moun nan Joyeux Pâques, ebyen w ap di moun nan Happy Easter. Happy Easter, ok? Happy Easter, se lè w ap swete moun nan yon Joyeux Pâques. Happy Easter, Joyeux Pâques. Nou gen yon moun k ap fete anivèsè maryaj li. Ok, ban m pran yon ti egzanp sou sa pou nou trè klè. Gen happy anniversary, gen happy birthday. Yo gen yon mond de diferans, yo gen gran diferans. Happy anniversary, se pa egzanp, si moun ap fete anivèsè maryaj li, pa egzanp, moun nan gen 5 an maryaj, ok, l ap fete 5 an, ane sa se anivèsè, anniversary. Men si pa egzanp, moun nan se anivèsè de nesans li l ap fete, se birthday, birthday. M swete w gentan konprann. Ebyen, happy anniversary se joyeux anniversaire, men se pa anivèsè de nesans. Ok, yon moun, pa egzanp, mwen pran l pou ou, yon moun k ap fete anivèsè maryaj li. Ok, happy anniversary. Nou gen happy birthday. Happy birthday se lè moun ap fete anivèsè de nesans li. Ebyen, se happy birthday. Joyeux anniversaire de naissance. Nou genyen, dèfwa ou gen yon zanmi w, ou anvi swete l pase yon bon wikenn, men w pa konn kòman pou di sa an anglè. Ebyen, kòman w ap di sa jodi a, w ap aprann li. Have a good weekend. Have a good weekend, se lè ke w ap swete moun nan pase yon bon wikenn. Have a good weekend. Pase yon bon weekend. Nou genyen Happy Independence Day. Se lè w ap swete moun nan joyeuse fête de l'indépendance. Happy Independence Day, ki se joyeuse fête d'indépendance. Nou genyen Merry Christmas. Merry Christmas, se lè w ap swete moun nan joyeux Noël. Ok, joyeux Noël, Merry Christmas. Ok, Christmas, joyeux Noël, Merry Christmas. Nou genyen Have a good trip. Have a good trip, se lè ke w ap swete moun nan yon bon vwayaj. Ok, moun nan pral lakay li, ok, moun nan pral pran machin, ou di ok, have a good trip. Have a good trip. Ou di moun nan bon vwayaj. Oubyen bòn vwayaj, jan ou vle l la. Nou genyen welcome back. Welcome back, ban m pran yon ti egzanp pou ou trè klè. Nou 5 ap travay yon kote, gen youn nan nou ki te an vakans, epi gen 4 ki te kontinye travay. Pandan ke sa ki te an vakans lan vini, w ap swete sa ki te an vakans lan bon retou, epi w ap di welcome back, welcome back. Sa vle di w ap di moun nan bon retou nan travay la. Welcome back. Nou genyen prompt recovery. Prompt recovery, ou gen yon moun pa egzanp ki te fraktire, oubyen w ap swete moun nan e pou ke li retabli l rapidman, ok? Bon retablisman. Ebyen, w ap di moun nan prompt recovery, recovery. Ok? Let's keep on. N ap kontinye. M panse ou vrèman apresye leson an e ou deja pataje videyo a paske leson an ekstrèmeman enpòtan. Nou swete ke ou aprann e pataje leson an avèk yon fanmi. Wi, let's keep on, n ap kontinye. E nou genyen good luck. Good luck, pa egzanp, ou pral nan yon egzamen, yon moun ap swete w bòn chans nan egzamen an. Li swete ke w reyisi, l ap di w good luck. Good luck. Nou gen Happy New Year. Happy New Year se bòn ane. Ok, sa w toujou swete moun yo premye janvye a. Bòn ane, Happy New Year. Happy New Year se bòn ane. Bòn ane, Happy New Year. Nou genyen Have a safe trip. Have a safe trip. Se yon lòt fason ou kapab di yon moun bòn vwayaj. Ok, oubyen bon vwayaj. Have a safe trip. Bòn vwayaj. Nou genyen Have a nice stay. Have a nice stay se yon lòt fason ou kapab di yon moun bon sejou. Ok, bon sejou. Have a nice stay. Have a nice stay. Bon sejou. Nou genyen Enjoy your meal. Se lè w ap swete yon moun bon apeti. Ok, bon apeti. Enjoy your meal. Ok, bon apeti. Que lo aproveche. Enjoy your meal. Enjoy your meal. Ok, bon apeti. Enjoy your meal. Nou genyen Have a good evening. Se lè w ap swete yon moun pase yon bòn sware. Have a good evening. Se pase yon bòn sware. Have a good evening. Pase yon bòn sware. Nou genyen Have a nice Sunday. Se lè w ap di moun nan pase yon bon dimanch. Ok. Have a nice Sunday. Se pase yon bon dimanch. Nou genyen Have a good night. Se pase bòn nwit. Have a good night. Pase bòn nwit. Nou genyen Happy Mother's Day. Se joyeuse fête des mères. Happy Mother's Day. Se joyeuse fête des mères. Happy Mother's Day. Joyeuse fête des mères. Nou genyen Happy Thanksgiving Day. Se joyeuse fête d'action de grâce. Ok. Nou genyen Thanksgiving ki se action de grâce. Fèt sa plis popilè Ozetazini. Happy Thanksgiving Day se joyeuse fête d'action de grâce. Ok. Happy Thanksgiving Day se joyeuse fête d'action de grâce. E mwen panse ke nou aprann anpil jodi a. Nou aprann, nou vrèman aprann anpil. Kounye a la, ou gen yon zanmi w, ou ta renmen fè l yon swè, ou gentan konnen depi w la gade videyo sa, ou gentan konnen tout fason pou di sa. E nou menm, misyon nou se ede w amelyore konesans ou an anglè. E nou toujou swete ke ou pataje leson nou yo avèk yon lòt fanmi, yon lòt zanmi. E be unselfish, pa fè egoyis, paske Lè w pataje li bon. E m panse ke se sa n te pote pou ou jodi a. N ap kwaze nan lòt videyo. E nou espere ke vin avèk yon videyo ki pi itil, ki pi enpòtan ke sa jodi a pou ou. E tchao!